Ki sa ki daprè ou make jesyon Haut fait de pouvwa pandan 1 an, 3 mwa ak 22 jou sa a ki fini 7 fevriye 96, Prezidan Aristide? An klè e an en mo, se lame a k kraze. Ou kwè donk ke pandan 1 an, 3 mwa e 22 jou sa a, Prezidan Aristide, pwen ki pi enpòtan de jesyon Leta a, se ke ou te reyisi dechouke Fòs Ame Dayiti. Gon kesyon m ta renmen poze w ki nan tèt mwen depi lè a. Èske nan diskisyon avèk responsab ameriken yo, kidonk Clinton elatriye, èske anvan 15 oktòb kesyon kraze lame a te poze, èske blan an te dakò ak ou? Premyèman, fò mwen di ke Prezidan Clinton se prezidan Dèzetazini, mwen menm alepòk, m te prezidan Ayiti. E lè de prezidan ap pale, yo pale sa pou yo pale e yo kite sa pou yo kite nan pòch yo. Kesyon kraze lame a, sa se afè pa m ak pèp ayisyen, se mwen ki jere l di kòmansman jiska lafen e jiskaske kote m ap pale avèk ou la. Pa t genyen okenn akò preyalab? Non. Menm 15, 14 oktòb, lè w rankontre Prezidan Clinton nan Oval Office, Mezon Blanch, ou pral pran konje de li pou di l, remèsye l pou ospitalite l, li pa panche nan zòrèy ou di w, si w vle kraze lame a, m dakò. Non, li pa ta ka pran Li pa ta kab di sa. Li pa ta ka pran chans di m sa, paske lè sa t ap gen yon relasyon de kolonize, de kolon. Ò, relasyon nou genyen se yon relasyon respektyez, mityèlman diplomatik.